Se nan Apokalips, chapit 20, ou menm ki gen Bib, ouvri l avè nou. Apokalips, chapit 20. Nou vle li vèsè 4 rive nan vèsè 6, piske te gen yon lèkti ki fèt maten an nan 11 a 15. Vèsè 4 rive vèsè 6. Ke kretyen yo avèk nou. Amèn. Nan kèlke minit, n ap pase ansanm. Nou li nan non Bondye gen tout pouvwa. Et je vis des trônes, et à ceux qui s'y assis fut donné le pouvoir de juger. Et je vis les âmes de ceux qui avaient été décapités à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu, et de ceux qui n'avaient pas adoré la bête ni son image, et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front et sur les mains. Ils revinrent à la vie et ils régnèrent avec Christ pendant 1000 ans. Les autres morts ne revinrent point à la vie jusqu'à ce que les 1000 ans fussent accomplis. C'est la première résurrection. Heureux et saints ceux qui ont part à la première résurrection. La seconde mort n'a point de pouvoir sur eux. Mais ils seront sacrificateurs de Dieu et de Christ, et ils régneront avec lui pendant 1000 ans. Ann ale Apocalypse chapitre 5, verset 2 à 6. Ann ale. Nou gen jiska kat lèkti. Apocalypse chapitre 5, verset 2. Jiska vèsè 6. Vèsè 2. Nou jwenn li? Bib yo, silvouplè, Bib yo. Vèsè 2. Et je vis un ange puissant qui criait d'une voix forte, Qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux? Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne put ouvrir le livre, ni le regarder. Et je pleurai beaucoup de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre, ni de le regarder. Et l'un des vieillards me dit, Ne pleure point. Voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, a vaincu pour ouvrir le livre et ses sept sceaux. Et je vis au milieu du trône des quatre êtres vivants et au milieu des vieillards un agneau qui était là comme immolé. Il avait sept cornes et sept yeux, qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Ann wè les sept esprits de Dieu sa. Esaïe chapitre 11, verset 2. Ann wè les sept esprits de Dieu sa. Amen. Ann nou di mèsi Senyè. Esaïe chapitre 11, verset 2. Les sept esprits de Dieu. 1. Dabò, ann li vèsè premye pou n ka konprann. Puis un rameau sortira du tronc d'Isaï, et un rejeton naîtra de ses racines. Vèsè 2. 1. L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui. Sa se 1. 2. Esprit de sagesse. 3. Esprit d'intelligence. 4. Esprit de conseil. 5. Esprit de force. 6. Esprit de connaissance. 7. Esprit de crainte de l'Éternel. Sont les sept esprits. Bondye beni w maten an. Nou fè yon pwolongasyon de lèkti ki se yon anchènman de kote nou li nan Apokalips e chapitre 20 vèsè 4, vèsè 2 a 6 la, li pale de twòn nan. E nou ale nan Apokalips chapitre 5 pou nou wè twòn sa kiyès ki te sou li. E de twòn nan li pale de sèt espri de Dye. E nou li kote yo jwenn les sept esprits de Dieu pou nou apwoche de tèm sa ki se nan ki liv non? Nan ki liv non? Dabò, Li di gen plizyè liv, men gen yon liv espesyal. Nan liv espesyal sa a, ladan l gen non moun ki gen lavi yo, egal non moun ki sove yo, se nan liv sa a non moun sa yo ye. Donk, men ki jan de moun menm w ap jwenn anndan liv sa a? Maten an, n ap fè plis lèkti ke pale. Ki karakteristik de moun ki fè pati liv sa a? Ann wè Galat chapitre 5 vèsè 22. Galat chapitre 5 vèsè 22. Ann wè ki karakteristik. Imedyatman ou ka gen sa yo nan ou, ou se youn nan moun ki fè pati liv sa a. Galat 5 vèsè 22. Pa gen moun jwenn li? M pa vle li sèlman, m vle yon lòt moun li tou. Ann ale? 5 vèsè 22. On moun li l pou nou. Men. Men. Le fruit de l'esprit. Le fruit de l'esprit. C'est l'amour. C'est l'amour. La joie. La joie. La paix. La paix. La patience. La patience. La bonté. La bonté. La bénignité. La bénignité. La fidélité. La fidélité. La douceur. La douceur. La tempérance. La tempérance. Si ou pa gen sa yo pwodui nan ou, ou pa youn nan moun ke non w ekri nan liv non moun ki gen lavi a. Lapè Bondye avè w. Le fruit de l'esprit. Donk tout moun ki gen non yo ekri nan liv non moun ki gen lavi a, se moun ki viv de lespri. Paske nan vèsè presedan yo, li di, Lespri a des choses contraires à celles de la chair, et la chair a des choses contraires à celles de l'esprit. Donk, imajine maten an pou wè si ou genyen youn nan fwi sa yo anndan w. Dabò, depi w gen youn, l ap pwodui lòt. Wè, li di, le fruit de l'esprit, premye an li pran, li di, c'est l'amour. Anndan lamou, li pwodui kisa? Lajwa. Menm si bagay yo pa bon lakay moun sa, men l toujou an jwa. Se li menm ki pou eksplike moun kòman l ap viv. E pa moun ki wè kòman l ap viv. Anndan lajwa gen kisa? Lapè. Yon moun ki gen lapè, se yon moun ki pa gen moun nan kè. Depi w gen moun anndan w, ou pa gen lapè. Paske depi w gen moun anndan w, menm si kè w te kontan, chak fwa w kwaze moun sa, min ou mare rapidman. Yon moun ki vle fè pati moun non yo ekri nan liv nonm ki gen lavi a, li bezwen pwodui dabò lamou. Li renmen tout moun. Li pa gen yon pati li voye monte, yon pati li bese. Li pa gen yon pati li ankadre, yon pati li jete. Men l dakò viv ak tout moun. Yon moun ki gen lanmou, li pa bay moun pou moun ba li an retou. Yon moun ki gen lanmou, li pa vante moun, men li apresye moun. Gen vante moun, gen apresye moun. Amèn. Maten an, sèl bagay m ta renmen pou idantifye, se pa moun ki pou di li, men ou menm idantifye. Èske anndan ou genyen 9 fwi sa yo? Si reyèlman ou renmen, si reyèlman ou gen sa yo rele lanmou anndan w, èske li pwodui lòt karakteristik sa yo? Sinon, ou pa gen lanmou anndan w. Amèn. Amèn. Paske gen yon grann diferans ant yon moun ki saj e yon moun ki dou. Yon moun kapab saj, li pa dou. Yon moun kapab dou, li pa saj. Moun ki saj la, ou mèt vire l, ou mèt tounen l, li rete saj. Men moun ki dou a, li bay tèt li yon disiplin pou l dou, pa vle di l bon moun pou sa. Amèn. Gen moun konn gade de tanperaman, ou. Ou wè entèl se yon zanj, jan entèl ye a, li pa ka kraze wòch, ou konprann? Entèl jan li a, li pa ka menm kase yon grenn bonbon. Li dou. Men se pa sa, se pa sajès. Idantifye pou wè. Moun ki gen non yo ekri nan liv non moun ki gen lavi a, li genyen sèt espri sa yo lakay li. Espri de Letènèl, espri de sajès, espri de konesans, espri dentèlijans, espri de fòs, espri de konsèy. Paske moun ki gen non l ekri nan liv non moun ki gen lavi a, li p ap lage moun nan cho ak konsèy li. Men konsèy li bay la, l ap mache kan. Sa ka rive mwen m konn pa pran l pou aplike. M konn pa chita sou li, paske nou menm etanke lòm, nou plis kwè nan moun k ap ba nou lajan ke moun k ap fè nou fè bòn wout. Hein? Nou plis kwè nan moun ki ka fè nou manje ke moun ki ka fè nou wè limyè. Men chak moun ki gen lespri de konsèy lakay li, li la kòm yon ewo, li la kòm yon gran konseye, e pou prèt a ba ou sa ki bon, paske l gen sa ki bon nan li. Se sa wi lè l di, yon pyebwa pa ka donnen de fwi an menm tan, li pa ka donnen de fwi diferan. Se swa li donnen fwi dous oubyen li donnen fwi amè. Gad, moun gen lespri de konsèy nan li a, l ap difisil pou l ba w move kon. Espri de fòs. Li pa janm pèdi kouraj. Li pa janm pèdi fòs. Men li dakò pou li kapab mache avèk Bondye. Mentenan, nou prale avè w trè kout, nou p ap twò long maten an. Ou kapab anndan, ou fè pati asanble a. Ou se moun k ap adore nan mitan asanble a. Gade, 2 Timote chapitre 3, vèsè premye jiska 5, pou wè. Sa yo, yo pwodui nan ou. Sa yo, yo chita nan ou. An depi de jan w vle kanpe a, yo la. Nenpòt bib. Ann ale. 2 Timote chapitre 3. Pa gen moun, pa gen moun? Ann ale frè m. Sache que dans les derniers Sachant que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Il y aura des temps difficiles. Tan n ap viv la. Car les hommes seront égoïstes. Moun yo y ap vin ego. Men sa egoyis, yon bagay ki nan egoyis, kisa li ye? Yon moun ki egoyis, li konn ap travèse devan la. Ou di frè m veye pye w wi, li joure w. Ou di l veye pye l pandan l ap travèse a, li betize w paske w di l veye pye l. Sa anndan moun ki egoyis. Yon moun ki egoyis, se yon moun ki vle viv pou kont li. L ap kanpe devan 50 moun la a yon sèl ide, menm si 50 moun nan kont li. Egoyis. Kontinye frè m. Amis de l'argent. Non, pa gen moun sa legliz. Pa gen moun legliz ki renmen lajan. Pa gen moun legliz ki nan kont avèk moun pou lajan. Pa gen moun legliz ki rayi moun pou lajan. Pa gen moun legliz ki zanmi moun pou lajan. Pa gen moun legliz ki fè tripotay sou moun pou lajan. Pa gen moun legliz akoz de lajan ki ènmi menm ak manman lakay li, menm ak pitit li. Pa gen moun legliz ki konsa. Fanfawon, oten. Yo pa bezwen di w vòlè. Yo pa bezwen di w sa. An dot tèm, visye. Pa gen moun legliz ki konsa. Chak fwa nan kategori sa yo, ou wè w se youn ladan l, ou mèt konnen non w pa nan liv non moun ki gen lavi a. Ou mèt kontinye wi. Nou p ap rete sou yo. Blasfèmatè. manti. Moun ki renmen bay manti. Moun li wè bagay la se ble l ye. Li di w nwa sou blan se yon blan sa ye, se ou menm ki mal wè. Blasfèmatè, moun k ap blasfème tèt li. Rebelle à leurs parents, non. Lajenès isi a pa rebèl ak paran yo. Lajenès isi a tèlman respekte paran yo, dèfwa se pa moun y ap gade yo te ka koupe l yon souflèt nan figi tout moun. Yo gen anpil respè pou manman yo, pou papa yo. Lajenès isi a, se pa jèn ki konn leve tèt gad paran yo. Men, yo ka di manman yo tout sa papa l te fè avè li, li ka di manman l rara, an dotre tèm. Pa gen moun konsa isi a. Se lòt bò a gen moun sa yo. Enhen. Non, pa gen engra isi a menm. Kanpe la. Engra, pa gen moun sa isi a menm. Gen moun menm si w pote l sou do w, li manje lakay ou chak jou. Men yon jou l pa jwenn manje, ou pa janm fè anyen. Sitou nou menm Ayisyen. Chak sa entèl fè se yon premye bagay. Li pa janm fè yon dènye. Depi w konsa, ou mèt konnen non w pa youn nan moun non n ekri nan liv ki gen lavi a. Irelijye, pa vre? M gon bagay k ap manje m jounen jodi a. Se lè m gade patou kote m pase, m wè de drapo ki pwojte. Jèn Dantò, jèn Agwe, jèn Bosou, jèn Èzili Je Wouj, jèn sesi, jèn sela. Men sepandan anndan legliz, ou pa jwenn yon kretyen k ap jene, pa kretyen, ou pa jwenn yon relijye k ap jene. Ou pa ka fè inèdtan san manje. Ou pa ka fè dezèdtan san manje. Vant ou toujou ta pran. Men sepandan, w ap wè jounen jodi a se yon bagay ki trè alamòd. Ou wè jèn fi, mouchwa blan. Majorite nan ou ka wè yo mouchwa blan. Gen wè se mouchwa wouj, gen se mouchwa ble, gen se mouchwa kòman mov. Y ap mare tèt yo, ki di yo gon alyans dirèkteman avèk yon espri. Men ou menm, ou mache vag. Ou mache vag nan lari a. Gen anpil nan nou la, jodi a la, voye ladi a a 8 è di swa w pa prale. Ou pran ladi, men menm jan nou menm anndan lespri nou trete l konsa tou. Yo di se matisan san zam, se sa yo di ladi ki ye. Pou ki rezon? E tèlman ou kwochi, tèlman ou pa dwat, tèlman ou pa bon, ou toujou konnen moun ka fè w. Ou pa gen respè pou okenn sèvitè de Dye ki anndan. Ou pa gen respè pou okenn jèn gason k ap fè efò anndan. Men ou pè depi se nèg ou wè ki toujou ak ti valiz nan do. Paske jodi a la, ti valiz alamòd. E m ap di w yon bagay, 95 pousan ti valiz ou wè ki alamòd la a, sa k pase nan kou devan, sa k pase dèyè, sa k sou kote, yo gen de bagay ladan yo. Sa k pa gon ti zam ladan l, li gen poud. M pa di w 100 pousan, men 90 pousan valiz ou wè yo konsa. Mache, nenpòt ki jan. Ou vag ke vag. Ou vin legliz la, w ap veye kilè pou ale. Lè w vin legliz la, ou santi se pi gwo, kòman, pinisyon w te ka bay tèt ou. Kenbe konsa. Kenbe konsa. Ou net. Menm jan ki se legliz Lawodise, se frè mwen fon ti kanpe. Menm jan ki se legliz Lawodise, mwen jwenn ou, ou pa ni cho, ni frèt. Vwala kòman legliz Assemblée de Jésus-Christ Jan 3:16 ye jodi a. Irelijye. Ou pa gen anyen, ou pa bay okenn bagay enpòtans lakay Bondye. Paske ou gon tonton deyò ou konte sou li. Se sèl legliz k ap fonksyone mal nan tout enstitisyon ki gen. E gon enstitisyon ki monte la a, yon enstitisyon ki 100% krim, ke yo rele kidnapin. Anndan enstitisyon kidnapin sa, yo regle bagay yo ase byen. Yo swiv liy yo de 1 jiska 10. Yo swiv yo. Men sepandan, ou menm legliz ou ap fonksyone mal. Pa gen diferans ant kretyen ak payen jodi a. Tout melanje. Paske zèv nou yo, yo menm. Kèkfwa nou vin la, se la n sanktifye, se sou chè a n sanktifye. Men anndan nou se yon vòlè, anndan nou se yon zenglendou. Anndan nou, nou frajil. Jodi a la, olye pou n kanpe sou lapriyè, olye pou n kanpe sou lespri, nou kanpe sou lojik. N ap fè fòmasyon lojik. Chak moun ap regle afè pa yo, ensansib. Chak moun gen kontwòl tèt yo. Se yon naje pou soti, se yon naje pou soti. E mwen menm mwen gade Ayiti tankou yon gwo tou yo fouye. E yo lage nou tout ladan l. Men pandan nou tout nan gwo tou yo fouye a, nou tout bezwen soti. Nou tout bezwen mete tèt nou deyò. Sepandan, pa gen nou youn men nou ka rive anlè. Nou pa dwe fè anchenman an pou youn monte sou do lòt pou l soti pou l rale lòt. Paske sa ki anndan w nan ou di lè entèl soti l pa prale w. Epi nou tout rete nan tou a. De jou an jou, otan de fwa n ap foule tè a, n ap desann pi ba. Otan de fwa n ap foule tè a, n ap desann pi ba. Men nou pa jamè monte. Majorite nan nou legliz, sa nou wè kap travèse la, kisa nou di? Jezi prèske vini. Se pa vre! Jezi pa vini pou Ayiti sèlman. Se nou menm ki mete tèt nou nan eta nou ye la. Se nou menm ki kondane tèt nou kote nou ye la. Ou pa wè moun ki konn pase nan kafou ki wè bann bizango oubyen chanpwèl sa yo di l la. Letan y ap lapriyè nan kafou a, men tire, youn pa p leve tèt yo. Depi bann bizango a gentan plonje nan kafou a, ou mèt te pase ak gwo mizik, ou mèt t ap fè bri ou vle fè, youn pa p leve tèt yo. Se pandan anndan legliz, ou ap priye de je w kale w ap veye kiyès k ap antre. Epi w bezwen sove. Kilè w ap sanktifye? Gen moun mande l nan ki liv li fè lèkti maten la, li pap di w anyen, li pa konnen anyen ladan l. Men mande l premye janvye, lè premye sèl te nan janvye a, a ki rad entèl te vini, l ap di w entèl te gen tèl rad, tèl soulye, li te tèl jan. Legliz, men kote w twouve. Men kote w twouve. Fini non frè m chita. Delwayo. Delwayo. Kalomnyatè. Mwen fini nèt. Entanperan, kriyèl, ènmi dè jan de byen, trèt, anpòte, anfle dògèy, aimant de plaisir plus que Dieu. Mèsi, mwen rete la sèl. Mèsi mwen chita. Nan dam nan, si dam nan gen 12 moun, gen 4 gwoup anndan 12 moun nan. Menm si se 4 mesye marye ki la, men se 4 grenn, li pa yon sèl vre. Lajenès se pi mal. Jodi a la gon chanson ki sòti avèk timoun 2000, timoun 2000 se yo k ap fè aktyalite pa vre? Tèt tout cho. Men se tèt nou tout ki cho a. Trèt! Trèt! Se ou menm se pa ou menm. Ou de fas. Lè w a antre ou gon fas, lè w a pye ou gon lòt fas. Ou vin tounen yon degouden. On moman ou palmis, on moman ou tonton. Bon, kote w kanpe? Epi w ap tann retou Jezi? Anpil moun ap tann Jerizalèm. Men, m ta sanble wè se Jerizalèm ki nan tèt wout 9 la anpil moun prale. Se Jerizalèm sa w prale, paske yo titre zòn sa nan tèt wout 9 Jerizalèm. Genlè se la ou prale. Paske nan jan ou trete tèt ou a, nan jan w mete w la. E dabò tou pou fè egzamen ou konnen. Menm ou menm lè yo poze w kesyon èske w ap sove ou doute. Legliz soti de Sentespri avèk yon bagay yo rele lojik. Jodi a, ou plis kanpe sou sa w ap gade ke sou sa ou bezwen konnen. Amèn! Ou plis gade lemonn ke ou gade tèt pa w. Ou bliye kiyès ou ye. Ou bliye ki fòmasyon w. Ou bliye pou ki kote w ye. Ou plis bay tèt ou pwoblèm pou grenn bannann nan. Ou plis bay tèt ou pwoblèm pou grenn diri a. Ou plis bay tèt ou pwoblèm pou grenn pitimi an ke w bay tèt ou pwoblèm pou nanm ou. Paske ou pa konnen reyèlman kisa ki dènye ranpa a. Jodi a la, nou fè tout po nou bèl. Nou p ap mache sal. Nou pa dakò mache nenpòt ki jan. Avan rad la rive sou mache a, ou fè, ou bat tèt ou, ou touye yon 20 Ayisyen, ou leve yon blan, w achte rad la. Men ou pa janm gade nanm ou k ap efondre toutan nan labou kochon an. Ou pa janm gade sa. Ou pa janm voye je w gade pou wè nanm ou. Se vre ou bèl de figi. Lè yo gade w se yon bèl fanm ou ye. Se yon bèl gason ou ye. Men si w ta fè yon analiz pou wè ou menm egzakteman ou menm ki anndan ou menm nan, w ap wè kòman ou anfoudraye nan mitan yon sak chabon. W ap wè kòman ou menm ki anndan ou menm nan, kòman kochon manje w nan pay ble e l rejte w nan mitan labou a. Paske ou menm ki anndan ou menm nan, ou siperyè avèk ou menm ke tout moun ap gade a. Ou bezwen konnen sa. M pa vin di w maten an Jezi ap retounen, men m vin ban nou pou chan. E pa sa m vin, m pa vin fè kè w kase paske m te di Jezi ap retounen kè w kase. M pa vin di w sa. M vin mande w pou w ranje lavi w. Jodi a, imajine pou wè, depi ki dat on moun antre nan asanble a, li di m vin remèt Kris lavi l? Gon moun ka fè analiz sa la? Depi ki dat on moun vin devan an, li vin remèt Kris lavi l? E se pa la sèlman, li jeneral nan peyi nou an la. Se de twa grenn asanble ou jwenn yon moun vin met ajenou di mwen met Kris lavi m. Pou ki rezon? Se konpòtman w, se konpòtman m, se fason m ap sèvi, fason w ap sèvi. Nou ba yo ase aksè pou yo viv kote y ap viv la. E w ap wè de jou n ap diminye. N ap pèdi grenn, n ap pèdi grenn. Dyab ap manje nan men nou, n ap pèdi. Pou ki rezon? Nou menm nou pa pwòp. Aranje lavi w maten. M ap fini avè w. Pòl di ak Timote, Efforce-toi de présenter comme un soldat qui approuvé. E apot Pòl di, Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. M ap di w yon grenn bagay m ap di. Pa fè sanblan w ap sèvi Bondye, poutan w p ap sèvi l vre. Paske chatiman sa li pi di ke moun ki p ap fè l menm nan. Amèn. Nou tande mwen? Pa fè sanblan w ap sèvi Bondye. Fè sanblan se kisa? Ou met rad sou chak dimanch ou vin legliz. Ou nan asanble yo. Dèfwa menm nan sèvis yo konn ale. Tout moun wè w met rad sou vin legliz. Pa fè sanblan sa. E m santi pou m di nou, gen anpil nan nou, si dyab pa kase kou nou deja, se paske Bondye. Si dyab pa kase kou deja, se paske Bondye. Dieu est lent à la colère. Men èske Bondye pa konn fè kòlè pou sa? Se lan l lan nan kolè. Satan son sèl kou. Kon plim. Men Bondye li la. Otè a chante, li pa t vin pou l kondane, men li pran jouk yon jou. Jezi pa t vin pou l kondane, e li pran. An nou kanpe. Jouk yon jou. Jezi pa t vin pou l kondane. yon transfòmasyon nan lavi w. Fòk ou yon lòt moun. Lè a rive pou viv pou Bondye. Lè a rive pou sispann viv pou ou, pou viv pou Bondye. Leve men w pou pale avèk Bondye sa. Se pou vi sa sèlman w ap viv, se moun ki pi malere pase tout moun ki sou latè. Kiyès moun ki konnen pri yon nanm? Kilès moun ki konn pri yon nanm? Otè a chante, èske se mwen menm, èske se mwen menm ki pral trayi w la? Men m bezwen non m ekri nan pla men Bondye. Non m ekri nan pla men Bondye. M bezwen gen fèm asirans sa a. M bezwen konnen ke non m ekri nan pla men Bondye. Senyè, ke prezans ou atire nou. Senyè, ke prezans ou atire rega nou. Senyè, non nou pa ekri nan KEP a. Non nou pa ekri, Seyè Dye, nan kaye minis yo. Pè, o non de Jezi. Menm jan pawòl ou te di li, qui est digne d'ouvrir le livre, qui est capable de rompre les sceaux, qui est digne d'ouvrir le livre. Sinon celui qui a été immolé, qui est digne maten an. Kiyès ki kapab enskri non nou se nan liv non moun ki gen lavi a? Sinon Jezi. Pè, dans le nom de Jésus. Pa efase non nou pou met non lòt moun. Pa efase non nou Seyè paske n koupab. Men Jezi gen pitye pou nou ankò. Gen pitye pou lavi nou ankò. Gen pitye pou nou ankò. Seyè gen pitye maten pou asanble de Jezi Kris ankò. Papa, ke non nou ka rete ekri nan liv non moun gen lavi a. Pawòl ou di nou Seyè, nan Jan chapitre 16, Papa, w ap voye konsolatè a pou konsole kè nou. W ap voye konsolatè a pou ranje nou, pou rann temwanyaj de ou menm, pou nou ka fòtifye. Tanpri, maten an, ede nou rejenere. Ede nou gen kontwòl lavi nou. Se dans le nom de Jésus-Christ. Ede nou viv pou ou. Au nom puissant de Jésus. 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 Di nou kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. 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 Leve men w. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6, verset 17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Sur ces paroles, ke gras Bondye, ke van Sentespri a desann sou ou, plonje sou lavi w, netwaye w, transfòme w pou yon moun tout bon nan pye Bondye. Au nom de Jésus-Christ, ke Lespri de Dye anbraze w kòm yon dife depi jodi a, pou gon lòt transfòmasyon de vi, pou gon lòt vi, pou chanje de konpòteman, pou chanje de fizik, pou chanje de karaktè, pou chanje de vi, pou s on moun ke non w ekri nan liv nonm ki gen lavi a. Allez, ke Dieu vous bénisse abondamment.